Coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely, mwen tounen back, ok, ba nan m tounen back, ban m pito m sensè ansanm avèk nou. M resisite avèk yon lòt videyo pou nou. Paske sa fè tèlman lontan ke m pa poste sou chanèl lan, tèlman lontan ke m pa fè videyo, tèlman lontan nou pa wè m. Anyway, m espere ke m te manke kèk nan nou, m pa konnen. M espere sa. So, videyo jodi an, se yon ti anons. Avan tou, m espere ke nou tout anfòm, sitou moun k ap viv an Ayiti yo, m konnen sitiyasyon vrèman pa fasil. So, m espere, m vrèman espere ke nou anfòm. Donk, videyo jodi an, se yon ti anons pou m di nou ke mwen tounen back, eskize m, ke mwen back sou chanèl la. E sesi, m back tou fe tou flam. So, yeah, m vini ansanm avèk yon bèl enèji ke m panse ke ki pral rive atenn nou. M vle di nou ke m pral fè videyo, m panse ke nou pral enjoy, and m pral fè videyo pi souvan. Donk, yeah, se sa. E an pasan tou, m te vle, lòt anons ke m te vle fè tou, bon, pa anons non, m te vle ban nou rezon ki fè m gen kèk tan m pa t poste sou chanèl lan. So, m panse ke nou merite konn sa. Premye rezon ki fè m pa t poste sou chanèl lan, sans vous cacher mes amours, se te yon sòt de dekourajman. So, m te vrèman dekouraje, m gen plis ke 1000 moun sou chanèl lan. Yeah, m gen plis ke 1000 moun. But, si nou gade byen, dènye videyo m lage yo, yo pa t vrèman gen views ditou. Donk, sa, sètadi, nou pa t vrèman gade yo. So, m pa konnen si se kontni chanèl lan ki te manke enteresan. Si, bon, si se te, si se sa l te ye, m t ap prefere nou di m sa nan kòmantè lan. Paske m sonje nan dènye videyo, m te pale, m te di nou konsa ke si, anfèt, m pral bay plis konsèy sou chanèl lan, and nou ka di m sou ki sijè pou m pale, si nou anvi m debat yon sijè, tout bagay sa yo. But, m pa t vrèman jwenn reyaksyon sou yo. And se sa ki te fè mwen plis dekouraje, paske, you know, and, you know, m envesti tan m, enèji m nan sa m ap fè an, but m pa vrèman jwenn ankourajman. So, jan m di nou an, m tounen e m vin avèk yon bèl motivasyon. M tounen pou m, paske travay mwen se pou m fè nou plezi. E m konnen se nou menm ki pral ede m fè nou plezi, ki pral di m kisa nou renmen pou m pote l pou nou. Si se yon videyo konsèy m lage, di m si nou enjoy li pou m lage l pi souvan. Si se yon prank, vlog, tuto, nenpòt videyo li an, fè m konnen kòmsi enpak sa gen sou nou pou m ka fè l pi souvan, paske m la pou m fè nou plezi e fini pou n avanse ansanm. So, mèsi deja ansanm avèk tout moun ki abòne sou chanèl lan, yon remèsiman espesyal franchman, paske malgre nou pa wè m, nou pa dezabòne, e m kwè abòne yo menm ogmante malgre m pa poste videyo. So, mèsi, mèsi, mèsi de tout kè. E mèsi a ou menm tou ki poko abòne men ki p ap pran tan pou fè sa, ki pral peze ti bouton abòne an, ki pral peze sou klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo m pral poste. Mèsi a ou menm tou ki pral voye yon zanmi w, yon fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la. So, m vle di nou ke mwen renmen nou anpil paske san nou menm m pa t ap gen chanèl lan, m t ap jis la fè videyo, but m pa t ap gen abòne, m pa t ap gen moun ditou k gade l. So yeah, mèsi, and m panse ke se te tout pou ti videyo jodi an, se te ti anons sa m te gen pou nou, e nou mèt rete, m pral pote videyo pou nou. So yeah, m espere ke nou enjoy videyo sa kanmenm, epi m ap di nou n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!